Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a e ki kote n ap gade videyo a. Pou moun k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Monéis Misson. Bonswa Monéis, mwen se Jean Hino Maurice. Ok, ok, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl la, ki pataje videyo a, ki like e ki kòmante. M ap mande nou pou n envite yon zanmi nou, envite yon fanmi nou pou yo vin abòne sou chanèl la pou yo kapab jwenn bon jan konsèy e tan dot ankò. Jodi a mwen pote yon ti challenge pou nou, kote m ap poze Jean Heno kesyon de li menm, de tèt li, kisa l renmen e kisa l pa renmen. E li menm tou l ap poze m menm kesyon an, kisa m renmen, kisa m pa renmen. Ok, se sa m pote pou nou jodi a. Rale ti chèz ba nou, vin pran bon bagay. Jan Monéis di l la, rapid nan nou pral demare la Monéis? Wi. Èske w ap ban m premyè kesyon an oubyen m ap ba ou l? Kòman w vle l? Ou vle m ba ou l? Ou mèt poze m anvan. Pa gen danje. Ebyen, zanmi nou yo, premyè kesyon m vle poze Monéis la kounye a la, m panse se yon kesyon ki trè fasil, ki pral ban nou repons san kache anyen, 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 anyen. Monéis, e di m, Kisa w pa renmen nan tèt ou? Kisa w pa renmen nan ou? Di mwen l rapidman. Nan tèt mwen? Kote w vle, kote w vle, kote w vle, kote w vle. Ou vle nan tèt ou, nan pye w, nan bra w, nan men w, tout kò w. Kisa m pa renmen? Kisa m pa renmen? Kisa m pa renmen? Sa m pa renmen nan mwen, m renmen kriye anpil. Ou renmen kriye? Wi. Men ki lè w kriye? Èske se lè yon moun mouri, lè yon moun malad grav, oubyen se pou manje, pou tout sa? M kriye tout fason. Yon moun di m yon move bagay, m kriye. Ou fè m wont, m kriye. M pa renmen moun fè m malonèt. Ou di m la? Wi. M pral fè w wont kounye a la, m wè si w ap kriye. Dlo pre anpil. Men ou konnen lè moun renmen kriye anpil, gen yon ti mo yo konn ba yo wi. Ki mo? Ou pa konn tande yo konn di depi moun nan renmen kriye li sanble avèk yon, li gen yon ri kòman. Ou pa konn kòman ou konn di bagay la? Non, m pa konn kòman. Ebyen, ann pase sou sa. Men sèlman m konnen w pa rizèz. Non, m pa rizèz. Non, non, pa sa. M konnen w pa rizèz. M ka ri, men m pa rizèz. Ok, ok. Mwen, m pral poze Jean Heno kesyon pa m nan. Ou pare pou kesyon Jean Heno? Wi, wi. Oh, li pare, li pare. Ban m kesyon Jean Heno, èske w kapab di m kisa w pi renmen nan ou menm? E kisa m pi renmen nan mwen? Ah, m renmen bra m anpil! M renmen bra m. Li renmen bra l. Poukisa w renmen bra w? Anpil, anpil, anpil. Se avè l pou m goumen, se avè l pou m lite, se avè l pou m konbat. Anpil, anpil. M move anpil. Ak konbyen moun ou goumen deja? E ak plizyè, m pa ka kalkile, m pa konn konbyen. Yo bat ou Men sèl bagay, lè w wè m nan goumen, on nèg p ap gen chans pou l ban m de kou. Non, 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 non. Ou sèl kou l ba wi pou ale. Wi, m gentan kouri lontan. Tèt chaje. Tèlman m move. Vwala, Monéus, e ou di m kisa m pi renmen. Pi renmen. Nan ou menm. Gen anpil bagay m renmen nan mwen. Sa m di Bondye mèsi, li kreye menm jan ansanm avèk nou tou, anpil bagay ki bon nan nou. Men sa m chwazi kòm se yon grenn bagay ou mande m, Monéus, m renmen sa nan mwen paske m trè toleran. M trè toleran. Nan sans ke m pasyan. Donk m panse m pa bezwen fè twòp detay. M trè toleran. Menm lè yon moun fout ou souflèt, w ap tolere l. E sa pral depan de jan l ban mwen l lan. E si gen posibilite, si l ban mwen l bò dwat la, m tou vire bò goch la ba l double m. Ayayay, ou son bon moun. San pwoblèm. Ya, m trè toleran. E m konseye tout zanmi yo, kiltive la tolerans. Menm jan n ap reprimande moun nan, n ap korije li, n ap sipòte l, tolerans lan li ta dwe mityèl, ou konprann, pou youn kapab pwoteje lòt. Ok, Monéis. Donk, m panse dezyèm kesyon la, m ap vin avè l pou ou. Oh wi. Rapidman, paske nou pa vle videyo a ale twò long. Monéis, e gen moun ki chwazi fè moun mal. Gen ki chwazi fè byen. Men, ou menm, ou menm, si ou t ap chwazi pami mal ou fè tèt ou, bon, byen antandi, m pa konnen si w fè tèt ou mal, ki pi gwo mal ou fè tèt ou? Men poukisa se kesyon negatif sèlman w ap poze? Sa fè de kesyon negatif ou poze. Men w ap tann, gen yon pakèt lòt ki rete. Gen yon pakèt lòt ki poko vini. Mwen menm m te atann avèk yon bon ti kesyon, kisa m renmen. Ok, m pwomèt ou twazyèm kesyon an, l ap trè dous, trè dous, dou dous. Ann ale. Bon mwen, ki pi gwo mal m fè tèt mwen? Pi gwo mal, pi gwo mal. Ki pi gwo mal? Ah, ok, kounye a m sonje. Pi gwo mal m te fè tèt mwen, m te renmen twò bonè. Ou te renmen twò bonè? Wi. Ou di m la, men tankou èske se 8 è di maten, 9 è di maten, 6 è, 2 è? 4 è di maten. 4 è di maten. Ah, ou renmen bonè vre. Wi, 4 è di maten. Ebyen nan sonj, paske 4 è di maten kote yon nèg ye, m pa konnen kòman w fè al renmen 4 è di maten, nan dòmi? Lè se nan dòmi. Ebyen a 4 è di maten m rele l nan telefòn m ba l repons lan. Ok Moneus, men èske, m pa konnen si w ka pataje avèk zanmi yo, lè w di ou te renmen twò bonè, èske se apati de yon echèk ou wè ou te renmen twò bonè oubyen poukisa w di sa menm? Wi, apati de yon echèk, jan m te prevwa l la, se pa konsa l vini. Ok. Mank de matirite tou. Ah ok. Ok. Ki fè m wè m te renmen twò bonè paske m potko ka renmen. M potko ka jere renmen an. Ok. Men ou pa santi w kapab pou ta bay tranch daj la oubyen nan yon pwochèn videyo n a diskite sa oubyen? Nan yon pwochèn videyo, moun ki ta renmen konnen poze kesyon anba videyo a epi m ap pote repons pou ou. Ok. Men nou pa bezwen al di a 9 an, 10 an non, e pa t sa. E pa t 9 an, 10 an. Non, non, non. Vwala. Ok, ok, m ap pati pou dezyèm kesyon an pou Jean Eno. Jean Eno, kisa w pa Kisa w pi renmen kay yon fi? E, bon, à vrai dire, antyèman, m renmen fi yo avèk tout sa yo genyen. Paske ou ka sipòte moun nan, ou ka tolere l avèk kalite l, avèk defo l. Men w ap jwenn yon bagay espesyal ke w renmen kay fi sa. E youn nan grenn bagay, e sa m pral di a, se tankou solèy la m pral konsidere l ki gen yon ansanm de reyon ki al jwenn li oubyen ki soti nan li. Sa vle di sa m pral di a, gen yon pakèt lòt bagay k ap toune toutotou de li. Moniz, gen sa ki rele respè. M renmen sa anpil, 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 anpil. Yon fanm respectueuse, ke se ta zanmi m, mennaj, madanm, eksetera. Lè l respectueuse, ou pral jwenn yon pakèt lòt bagay. Respè a pral vini sou tout pwen de vi. Lè sa a ou pral santi w alèz. Ya, ou satisfè? Wi m satisfè. Respè a enpòtan anpil anpil. Yeah. Respè a enpòtan mwen menm tou m renmen respè e m bay tout moun respè. Wi tout moun ou dwe tout moun respè. Ok ok Jean Eno m ap tann twazyèm kesyon an. Twazyèm kesyon an ou te mande m pa poze w negatif. Malerezman se pa ou k ap chwazi kesyon ban mwen. Malerezman. Pozitif! Mwen, se kesyon ki fè m plezi, m ap poze w Moneus. Ok. E sa k pa bon de mwen sèlman w ta renmen konnen. M pral mande w sa k bon de ou kounye a. Lè w grangou Moneus, kòman w santi w? Kòman w ye? Trè bèl kesyon. Sa w di. Mande w kesyon lè m grangou. Lè w grangou, kòman w santi w? Kòman w ye nan lespri w, nan kò w? Bon, e si m di w m pa konn grangou, sa w ap di? Ebyen, ou se yon gran nègès vre. Ou se yon gran dam vre. Ok, ok, m konn grangou. Ah, ou konn grangou. Tankou gon pwovèb ki di, chen grangou pa jwe. Men pandan se tan m di sa, m pa chen non mezanmi. Ou pa chen, men sèlman lè w grangou ou pa jwe. M pa jwe, men m pa bat moun. M pa anraje. Lè m, pou m byen di w, lè m grangou, m vrèman, vrèman malad. Se yon katastwòf natirèl. Tèlman m pa bon. Kòm ou poko fè esperyans sa, E m pa kwè w ap fè l tou. Eksperyans grangou an? Grangou, non, sa m pral di a. An bon, m ap tann li. Mwen tankou yon fanm ansent. An, m panse te grangou a, m t ap di w pandan m ap pale, pandan m ap pale la m grangou. Ou pa pase l e ou p ap pase l. Lè m grangou, m tankou yon moun k ansent. Mwen gen tèt fè mal. M anvi vomi. M gen tout kalte maladi nèt, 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 nèt. Timoun defo. Se yon pwoblèm wi. Wi, timoun defo e konsa. Timoun ki gen defo t konsa? Ebyen konnen m gen yon ti defo m pa konnen si m genyen l. Timoun defo. Alò w di yon bagay la men kòman w fè ou pa ka verifye sa? Sa k di w m pa pase maladi ansent? Ou fè pitit deja? Men ou pa ka konnen. Ebyen jan m ap gade la m pran pou yon gason genlè pa gason. Bon pran m pou sa w vle. Pran m pou sa w vle. Ok ok n ap kontinye avèk katriyèm kesyon an. Katriyèm kesyon an pou Jean Eno. Kisa w renmen Kisa w pa renmen yon moun fè w, Jean Eno? Ah, voilà. Sa w pa renmen yon moun fè w, paske gen moun ki konn fè yon lòt yon bagay, li menm li pa apresye sa moun nan fè l la. Exact. E, Moneus, pandan m avèk ou la, m swete ke sa l pa ta pwodui, e swa avè w, avèk yon lòt moun, eksetera, avèk tout zanmi k ap tande m yo la. Youn nan bagay m pi rayi moun pa fè m, Se manje sou mwen pa ban mwen. Ooh! Ebyen ou visye! Bon, men si m grangou. Non men, men si m grangou. Ebyen si w grangou w ap mande! Paske m pa bezwen mande. Manje moun nan pou li l ka manje l pa ba ou wi. Non, m pa mande fasil. Yon rega sèlman m ba ou, fò w deja wè m sou sa. Mezanmi! Ya. Nou tande fans yo? M pa bezwen mande. Li pa renmen moun manje sou li pou l pa ba li. Non monchè. Sa se visye sa. Non monchè. Depi moun manje sou mwen ou pa ban mwen, monchè. Tande kòman l fè m sezi. Kote w pase m p ap pase la. Ebyen ou te sanlè pa byen avè m la wi. Paske mwen m renmen manje sou moun pou m pa bay moun. Ou di m la? Wi. Ou mèt di Bondye mèsi. Paske depi se moun ki fè m bagay sa, Ou tonbe nan kont avè m. Vwala, Moneus, si m pral reponn rapidman, sa m pa renmen moun fè m. Gen anpil bagay m pa renmen. Kòm se chak kesyon yo se yon grenn bagay ou mande m. Men kite m di w, m pa renmen moun fonse sou mwen. Nan sans ke m di fonse a, se pa kouri vin goumen avè m. Men kesyon ou pale avè m dur. Ou ban m move imè. Jan n konn di move karaktè. Karaktè si. Ou pale avè m sovajman. Sa m pa renmen l menm. M p ap menm di w pale avè m kòm yon timoun non, paske menm lanfan gen yon fason pou pale avèk li. Ou pale avè m kòm yon objè. Byen antandi. Gen moun ki toujou ap fè kòlè sou moun. M pa ko jwenn trètman sa a non. E kèlkeswa moun ki ban mwen l, yon fason oubyen yon lòt, w ap jwenn repons lan. Oh! M pral fè yon ti esey. E kèlkeswa moun nan Moneus. Paske gen de reyaksyon, dèfwa se pale w pale, e dèfwa se yon lòt bagay. Tankou mwen menm, m gen diferant estrateji pou m fè w santi konpòteman ke w afiche a. Ya, moun pa fonse sou mwen, pa pale avè m di, pa rele sou mwen kòm yon objè. Jean Eno pa renmen moun rele sou li, ok fans yo? Non, non, ya. Ok Jean Eno, m ap tann twazyèm kesyon pa w la. E si m te ka di katriyèm kesyon pito? Ah non, m prale rapidman. Katriyèm kesyon Moneus, ou t ap mande m kesyon fasil, kesyon san pwoblèm. Oh wi. Di mwen Moneus, gen moun ki renmen fè moun pwomès. Gen nèg ki fè madanm yo pwomès, gen fi ki fè mari yo pwomès, gen moun ki fè zanmi yo pwomès, gen peyi k fè lòt pwomès. Men ou menm, ki pwomès ou fè tèt ou? Kisa tèt ou atann de ou? Ok, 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 m renmen kesyon sa. M renmen l anpil. Sa m renmen sa, sa m renmen sa. Di mwen. Pwomès mwen fè tèt mwen. M fè tèt mwen pwomès pou m devni yon gran konseye. Oh! Felisitasyon. Se bon. Mèsi. Yon grand konseyè. Se pwomès sa m fè tèt mwen. Wi, men lè w pale de konseyè, èske se nan yon antrepriz, nan yon òganizasyon, oubyen se yon konseyè familyal, eksetera, oubyen se yon konseyè pou tout moun, ak nenpòt kèl moman moun nan gen yon pwoblèm, li esplike m li pou m kapab toujou pote konsèy pou li. Ok, men se konsèy sèlman, èske l pa akonpanye daksyon tou? Paske gen de moun ki vin kote w, ou ka konseye l, ou ka gen yon ansanm de lòt aksyon vizib. Wi, sa ladan tou. Bon, ok. Priye Bondye pou ke konsèy sa te kapab. Ok, ok, m ap pati pou katriyèm kesyon avèk Jean Eno Maurice. Jean Eno, kisa w pi renmen lakay ou? Tankou gen yon moun ki yon fason, li gen yon bagay ke l renmen. Ou vle m di kisa m renmen lakay mwen? Wi. Men, Moneus, ou ban m kesyon sa deja. Ooh, vrèman? Ou ban m kesyon sa deja. Genlè e twòp kesyon w genyen. Ou gen twòp kesyon, kesyon yo sanble, ou tounen avèk li. Ok, ok. M ap ba w yon lòt kesyon. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Ki pitit ou ta renmen genyen avan? Ki pitit mwen ta renmen genyen avan? Wi, gen moun ki ta renmen di m ta renmen gen yon pitit fi anvan, gen moun ki di yo ta renmen gen yon pitit gason anvan. E ou menm, kisa w Ah, sa vle di m ta poze w kesyon ki yon ti jan anbarasant, ou vini avèk yon kesyon pou mare pye m la kounya? Hum? E sa w ap fè la? Oh yeah. E pitit ke m ta renmen genyen avan Moneus, se pitit ke m fè a. Pitit ke m fè a, se li m ta renmen. Ou konn si w ap fè pitit? M poze w kesyon, men ou pa ko konnen si w ap fè pitit. Oh! Men sa k di w m pa fè pitit? Jan m renmen pitit sa a. Moneus, rapidman, fò m di w, nenpòt sa Bondye bay li bon. Nan lè l ba ou l la, li bon. Jan l ba ou l la, li bon. Sa l ba ou a, li bon. Men, kite m di nou, kòm Bondye se zanmi nou, li di nou mande l sa nou bezwen, sa kè nou dezire, l ap ban nou li, byenke se si sa nan volonte l, men nan amitye nou gen ak Bondye, Moneus, si m gen aksè pou m mande Bondye yon pitit, li di m presize l, kite m mande l on tifi. Premye pitit ke m ta renmen genyen, se on tifi. Ya, on tifi. On tifi. Jean Eno ta renmen gen on tifi. Mwen renmen sa anpil, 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 anpil. Ok Jean Eno, ebyen, kòm ou di l, depi w mande Bondye l, l ap ba ou l. Ya, Ke Bondye tande l. Men sa pa vle di ke paske m renmen fi anpil oubyen non, se pa sa non, paske m renmen pitit fi anpil, anpil. Tout nenpòt pitit Wi, m konnen tout gason renmen fi. Tout gason renmen fi. E vre? Anpil gason ta renmen gen yon pitit fi. Ya, tout gason renmen fi. Men e ou menm? Sa ou te swete genyen? Pitit gason oubyen ou renmen gason? Pitit gason m te swete genyen, e se li m genyen. Oh, se li ou genyen. Sa vle di ou renmen gason anpil. Non, non, w ap di m wi. E pou w di m si M pa rayi yo ni m pa renmen yo twòp. Ou pa rayi yo, ou pa renmen yo. Non, mwen, sa fè m te mande Bondye pou l ban m pitit gason pou l te ka tèt fanmi an. Monéus, ban m ba w dènyè kesyon m nan. E rapidman, antre ou menm ak mari w, kiyès ou ta renmen ki mouri avan? M pa konnen, m pa pale de si n gen pitit, si n pa gen pitit, si n gen 2 pitit, 3 pitit. Kiyès, sa k pi gran, sa k pi piti, m pa konnen, sa k pi soufran, kiyès ou ta renmen ki mouri avan? Ann ale. Daprè ou menm ou panse si se ta li menm ou poze kesyon sa, li pa t ap gentan reponn? Bon, m pa konn tanperaman l, m pa konnen, li ka reponn. Enben, li m ta renmen mouri anvan. M pa renmen. Ou tande chèf? Se ou k ap mouri avan. Ah, men Monéus, èske ou pa panse l ap tande videyo sa a? L ap gade l menm. E vre? Wi. E ou mande li pou mouri avan? Oh, pa gen moun nou k ta renmen mouri. Ta renmen mouri. Mezanmi, oh non, non, oh non, non. Menm li menm tou, si se li yon moun ta poze kesyon sa, se li l t ap di, se mwen l t ap di. Ou menm li t ap di pou mouri avan? Madanm ni pou mouri avan. Bon, erezman se ou yo poze kesyon avan. Ou gentan reponn, se li k ap mouri avan. Epi, si m di se mwen k ap mouri, l ap wè m nan manti. Men rapidman, èske w ka bay yon ti detay? Poukisa e li ou ta swete ki mouri avan? Imajine w, si m gen pitit, se pa tout gason ki sousye de pitit yo. E, w ap choute sou mwen wi la. Fi yo soufri plis pou pitit yo ke yon gason. Se sa k fè m di, se li k pou ta mouri. Men se pa sa m ta vle, men si gon, si gen yon ti bagay ki di fòk youn nan nou mouri, l ap oblije pran l. Misye mèt al devan. Misye mèt al devan. M dèyè pou m rete fè travay la. Ou tande sitwayen? E ou k pral avan. Ok, ok, Jean-Edo, m ap pati pou dènye kesyon an pou ou. Ya. Dènye kesyon an di, kisa w pa renmen lakay ou? E kisa m pa renmen lakay mwen? Lakay ou, wi. Men a vrè di, èske gon bagay m pa renmen lakay mwen vre? W ap jwenn. Humm fò m ta chache anpil. W ap jwenn paske mwen m te jwenn youn. M fè anpil efò. M fè anpil efò pou ke gen de bagay m pa kite twò rive m. Men, si gon bagay m pa renmen, genlè se twòp sansibilite. Ou sansib anpil. Anpil, anpil. Anpil. Zanmi, fanmi, etranje, enkoni, jan m di a. Genlè se sa. Men m pa wè yon bagay ke m ka repwoche tèt mwen, ke m ka di tèt mwen non, sa pa bon, l pa bon, l pa bon. Donk m panse sa. Se konsa repons lan. Ok, ok, mwen te kwè tout fanatik yo kontan de challenge sa. Si nou ta bezwen lòt ankò, Abòne sou chanèl la, pataje videyo a, kòmante, di nou kisa nou ta renmen. Ok, se te avè nou Moneus Misol. Mèsi Moneus, se te yon plezi pou m te avèk nou. Jean Eno Maurice. Jean Eno Maurice. M ap tann nou nan yon lòt videyo. Ok, mèsi a tout fans mwen yo, a tout moun ki te abòne sou chanèl la, pa bliye envite yon zanmi w, envite yon fanmi w vin abòne sou chanèl la, l ap jwenn bon bagay, anpil anpil bagay. Tchao, a la pwochèn.